gouvènman ki itilize gang pou al masakre popilasyon Lasalin nan. E poukisa yo masakre popilasyon an? Se paske Lasalin reprezante yon zòn rezistans nan mobilizasyon yo. E kòm otorite yo pa t gen kontwòl zòn nan, enben yo pran bandi, yo bay zam avèk lajan, y al masakre popilasyon an. E nou konnen ke masak Lasalin nan, se dezyèm pi gwo masak ki fèt ann Ayiti aprè depa Jean Claude Duvalier. Pi gwo masak la, se te masak ti peyizan Jan Rabèl nan mwa jiyè 1987, e kote te genyen anviwon 130 moun ki mouri, e nan Lasalin, pou pi piti, gen 71 moun ki mouri sòti 13 pou rive 14 novanm 2019. Rive 12 jiyè ane sa, gen yon lòt masak ankò ki fèt Lasalin, pou pi piti gen 20 moun ki mouri. Otorite yo pa janm fè anyen, pa gen okenn enstitisyon nan Leta ki bay viktim yo akonpayman, e otorite nan Leta ki enplike nan masak sa, yo toujou nan pòs yo e yo kontinye ap bay bandi yo zam. Menm pwogram ke yo fè pandan ete a, kòman l rele pwogram ti sourit oubyen kawach, kòman l rele pwogram kawach la? Enben, ministè enteryè bay Jimmy Cherizier Babekyou pou l fè pwogram sa a. Alòske Babekyou se youn nan moun minis enteryè a, direktè jeneral ministè enteryè avèk delege depatman Lwès la itilize, reyini avèk li, ba l lajan, ba l zam, ba l katouch pou al masakre popilasyon Lasalin nan avèk lòt bandi. Se vle di ke gon ansyen prezidan ki bay Anel lajan pou pi piti 3 fwa. Non, kounye a e sou Lasalin mwen ye. Anndan peyi a se yon ensekirite deta. E kèlkeswa moun ou ta mete nan tèt polis la e ki ka travay, si otorite yo pa bay lapolis la mwayen, e si yo pa sispann bay gang yo zam avèk lajan, p ap gen sekirite anndan peyi a. Ayiti pa fè zam. Enben, se zam yo vini nan pò yo avèk fwontyè yo. E se otorite yo ki fè zam yo rantre anndan peyi a. Yo bay bandi yo zam, pandansetan y ap rann lapolis la pi fèb. Deja gen 29 polisye ki mouri ane sa a. Alòske, si w pran 3 zan ki te pase avan yo, 2016, 2017, 2018, ou te konn gen anviwon 15 a 17 polisye ki mouri sou yon ane. Kounye a w nan mwa out, ou deja 29. Donk, kiyès ki mete polisye yo nan ensekirite sa a? Se egzekitif la, se lejislatif la. Nan bidjè 2017, 2018, ke yo vin rekondwi 2018, 2019 la, Leta ayisyen debloke plis pase yon milya goud pou sèvis ransèyman. E si w pran kòb sa a e ou divize l pa 12, li ba w plis pase 88 milyon pa mwa. Enben se 2 milyon goud wi yo bay lapolis la pou sèvis ransèyman. E premye minis Lapin, depi l monte la a, li pran nan trezò piblik la 35 milyon goud chak mwa pou sèvis ransèyman. Li voye 20 milyon ladan li bay Palè Nasyonal, alòske trezò piblik la bay lapolis la 2 milyon sèlman. Donk, jodi a la, gen de komisarya ki pa gen machin. Genyen de responsab nan lapolis la ki bezwen fè travay yo, menm gaz yo pa ka jwenn. Donk, lajan yo ale nan ministè enteryè, y ale nan primati, y ale nan Palè Nasyonal pou finanse ansyen prezidan, pou finanse pati politik ki sou pouvwa, epi pou bay gang avèk bandi pou teworize popilasyon.